Lè m tande ke gon lajan tonbe nan G9, epi m desann atè a, m desann atè a, m al gade what's going on, sa k pase. Epi, mwen wè ke se la primati ki debloke yon sòm lajan ki voye bay G9. Se tenten k ap pale ak peyi a. Sonje sa, n pa janm pale sa n pa konnen. Genyen plizyè kout fil ki fèt pou fè kontak pou lapolis al debloke Varreux. Misyon enposib paske nèg yo koud Varreux. Yo pran yon pakèt kontenè, gwo kontenè, yo kole yo ansanm, m pa konn kòman yo fè fè sa. M gen enpresyon se chofè yo fè pran epi yo fè chofè yo ale, yo pran kle yo, epi yo bloke tout antre Varreux nèt. Sa vle di li materyèlman enposib pou lapolis ak zong ni ta deside al debloke Varreux. Vrèman enposib. Men gen presyon k ap fèt sou lapolis kanmenm. E gen polisye t kòmanse fè rebèl. Paske yo pa konprann, se menm nèg nan pouvwa yo k ap dil ak bandi yo, kounye a chak fwa ke pye yo mare, yo pral antrave yon seri de ti polisye ki twòp mal dòmi, mal manje, mal fonksyone. Kòmanse gen ti plenyen. Sou baz sa, pouvwa a oblije mande negosye. Paske m te di nou pa t gen revolisyon. M te di n pa gen kesyon revolisyon, se lajan nèg yo bezwen. E ou wè lè yo nan faz sa, yo pa gen bò. Yo fonksyone o pli ofran. E se sa m te eksplike n batay Matisan an, batay Bwouklin nan, G9 Fasti Gabriyèl, G9 G-Pèp. Se yon batay teritoryal. Se yon batay pou gen kontwòl teritwa. Paske otan de fwa gen plis teritwa, se otan de fwa w vin plis enpòtan pou de kandida, pou nèg politik. A sèt efè, pouvwa mande negosye. Kounye a mande negosye a se youn, jwenn moun pou al negosye a se yon lòt. Ayayay, tande peyi a. Pouvwa bezwen al negosye ak G9. E G9 dakò pou yo negosye. Men bezwen negosye a se youn, al chita negosye a se yon lòt, jwenn moun pou al negosye ak nèg yo se yon lòt bagay. Pouvwa dakò pou voye 10 mil, tande la sosyete! M pa t gen tan, sa k pase m la, m te tèlman okipe, m pa t gen tan pou m te fè yon ti kalkil. Fè yon ti kalkil pou mwen la, aritmetik. Fè 10 milyon de goud divize pa 5, l ap ba w tan dola ayisyen, epi divize l pa to di jou, w ap wè konbyen dola l ap ba w an ameriken. Tande byen. M kwè e sa m pa fin twò sòt nan matematik, kalkil. Tande. Pouvwa deside voye bay G9, note sa peyi a, 10 milyon de goud, jan m te di l nan fen emisyon an depi yè swa. E depi yè swa m ap ba n enfòmasyon. 10 milyon de goud. Tande wi, 10 milyon de goud konte kach. E nèg sa yo, bon, yo pa sèvi a chèk, kote yo pral chanje l? Di, tande wi, pandan lapolis, se sa k fè lè m wè kèk polisye, m pral pale ak Anga Zile talè, lè m wè kèk polisye k ap imilye jèn, k ap tire gaz, tire bal sou militan pou bon plezi, kè m fè m mal pou yo wi. Kè m fè m mal pou yo. Kè m fè m mal anpil. Lè m wè polisye wi, m ap gade kòman kòmandan Harold tonbe avan yè la wi, alabre. Gade kòman polisye Jude ki te afekte nan pakè dans un premier temps, kòman misye tonbe la wi sou Nazon an. Kòman polisye a, yon ajan USGPN, yon konbatan tonbe, nèg Vitelòm touye misye. Tande byen wi, non sèlman yo tiye misye zòn Eddy One, Nèg yo ale. Vitelòm di nèg yo retounen vin pran kadav la. Nèg yo vin pran kadav polisye a. Tande wi, yo tire polisye a labre, yo ale wi. Vitelòm di nèg yo retounen vin pran kadav la. Yo vin pran l san kè sote. Se yon peyi difisil. Sa di, lè m wè polisye wi, ap fè kòmsi eksè zèl pou malandren nan pouvwa, kè m fè m mal pou yo. Yo konte 10 milyon de goud yo voye bay G9. Kounye a tande sa m pral di peyi a. Lajan petwo a nan bank a. Kiyès ki pote l? Pa enkyete n ok. Tande peyi a. 10 milyon de goud kach. Pouvwa la primati voye bay G9. Pandan gen timoun ki pa ka, ki poko janm gen inifòm. E pa de moun k ap ekri m mande m, m pa gen yon goud, m pa gen yon pyas. Bon gade, gade ti studio a nou bezwen fè la. Nou bezwen, menm yon gwoup finans nou kreye, nou pa menm gen 30 moun ki rantre ladan l. E nou pa nan vòlò, nou pa nou pa nan pran move lajan, nou pa bagay. M pa genyen. Pil moun k ap mande m, gon limena t sot salanbe m talè sou Facebook, e kounya m rann mwen kont e paske l te ekri m byen lontan mande m yon bagay m pa janm ba li, kounya l tonbe joure m. M sezi wi. E pa fòt mwen, tèlman moun ap ekri m. Bon, konsèy, si w ekri m sou Messenger, m pa reponn, tag mwen nan nenpòt mesaj l ap pi fasil pou m wè sa w tag mwen an. Lè w tag mwen, pa tag mwen bagay pastè Armel di non. Tag mwen nan yon mesaj ke m nenpòt pòs m fè tag mwen, m epi m pral verifye non w otomatik. Men si m wè ou ekri m tou ou pa di m anyen, m tou pa m pa reponn. Men depi m wè sa w di m nan enpòtan, m reponn ou otomatik e m fè sa chak jou. Tande byen. Eben, pouvwa a debloke 10 milyon de goud li voye nan G9. Nèg yo al reyini antre yo, e la m di nou an wi. Si e t on sèl nèg, pwoblèm nan rezoud, men se G9. C'est une association, c'est une fédération des gangs armés. Tande wi peyi a. Lè lajan rive, kounye a m al chèche konnen kiyès ki pote kòb la. Epi m jwenn se yon jounalis nan peyi a. Ou pa konprann? Bagay yo anpil. Epi m poze kesyon, m di men o. Bon, jounalis, men gen bon jounalis kanmenm, pase yon nèg ki pote 10 milyon goud nan tan pa bon sa, misye pa fon jan ak kòb sa, l toujou lage pye li. Gen nèg serye tou. Men malgre tou n ka kritike, paske son jounalis ki pote l, men gon bon pati ladan l tou wi. Paske bon nèg gen 10 milyon goud nan men w nan peyi pa bon sa, pou w pa tou lage pye w avè l. Sa di nèg sa serye, son nèg pou n pwoteje wi. Ou gen dwa kritike sa paske jounalis. Men e pa tout nèg k ap gen kòb sa nan men l pou l pote l bay nèg yo vre non. L ap fon jan l tou lage pye l. Ou konprann? L ap fon jan l lage pye l. Kounye a, m al kestyone toujou, m di m pa konprann. M di poukisa, ki rapò ke jounalis la genyen avèk G9? Epi m aprann ke te genyen yon ansyen minis de lenteryè ki te konn toujou deal avèk G9 sou pouvwa Jovenel Moïse lan, e a chak fwa ke yo bezwen fasilite lajan rive nan geto a, jounalis la konn toujou ba yo, ede yo, ede yo. Men se lè gen deblozay, yo bezwen yon kalmi. Eske nou wè, eske nou wè kòman Ayiti ap fonksyone? Ebyen, jounal, lè m al kestyone, m di men sa k pase, epi m aprann, m ap chèche, nan atè a, m nan mitan nèg yo, paske sa yo pa konprann, e sa k fè m di yo, si yo bezwen jwenn enfòmatè m, fò yo ta touye tout sòlda y ap chita avè yo. Lè yo ap tande m la. Alò w panse, lè m ap bay enfòmasyon konsa, kounye a w pral di m ke, o, se ti malere, kounye a ou anpeche moun tande TT, TT peyi a, wi, ou anpeche moun tande l. Se sòlda w yo pou touye, touye tout, epi w ap jwenn enfòmatè TT, w ap gentan konnen. Nou ap fè reyinyon, m nan mitan nou ap gade nou. Lajan rive, pou l boukannen, dakò pou resevwa kòb la pou debloke Varreux. Paske jan w ap gade misye sou ekran, Misye sa se lè l te bon an. Kounye a pou l boukannen misye nan yon eta sa fè pitye. Misye kòmanse fini tankou yon kreyon. Misye bese konplètman. M t ap di n sa depi kèk tan, misye bese. Yon nèg ki nan goumen, pa dòmi, etsetera, nan pa byen pran swen tèt li, se nòmal ke misye ap gaspiye vi li. Paske misye gon presyon sou do l tou, l ap fòse bay manti, l ap fè revolisyon, l konnen l pa kapab. Pou l boukannen dakò pou l pran lajan an. 10 milyon de goud. Rès nèg yo pa dakò 10 milyon an. Tande peyi a. Iska avèk Mikanò. Nèg yo kanpe dan di. Nèg yo di yo pap pran 10 milyon goud. Fòk leta dakò pou l bay antre 60 a 70 milyon de goud pou debloke Varreux. Yo rele m Theriel Thelus ok. Ou tande sa Wilder? Yo rele m Theriel Thelus et fier. Tande byen peyi a. Epi m kontinye ap chèche paske nèg yo di yo menm yo pa bezwen 10 milyon goud yo di yo pa bezwen bagay konsa. E nan yo di 10 milyon goud la sa son pise krab. Se wè men rezilta federasyon an wi. Hein? Men rezilta federasyon an wi. Leta, lajan taks mwen, dola 50 dyaspora a, apèl sou santim sou apèl telefonik yo. Ti malere malerèz ki pa menm ka chita nan kwabosal la. Ti malere malerèz ke yo ap pran taks sou li nan mache Petyonvil ki tou sal tankou peny ti dan. Eben lajan taks peyi a pral jwenn chèf gang yo. Ariel Henry, se sa misye ap fè pou lenstan. Paske misye pa gen kapasite pou l kanpe tèt pou tèt ak bandi yo, li oblije negosye avè yo. 10 milyon de goud tonbe nan baz lan. Poul boukannen kòm ansyen polisye, misye parèt aparamman bon plis konpreyansif etc. Paske yo di gaz la la, se yo t bloke l, li pa ka distribiye nan ponp yo. Misye dakò pou l pran lajan an, li di nèg yo mesye, ben ann pran kòb lan. Nèg yo di non, pa gen bagay konsa. Iska Mikanò kanpe dan. Nèg yo di yo pap debloke se 70 milyon goud ki pou bay. Finalman, m panse nèg yo tap kanmenm voye kòb la tounen. Si yo pa, si yo di e 70 milyon, 10 milyon, sa di li manke 60 milyon, m panse yo tap voye l tounen. Pa gen bagay konsa. Pase, mò pa konn rive nan simetyè pou l retounen. Fòk li rete kanmenm nan baz. Men yo egzije 60 milyon ankò mete sou li. Sa fè 70 milyon de goud pou pèmèt ke gaz sòti lotbò ak fasilite. Ou pa konprann? Pandan kòb sa l bay lan, epi gentan gen yon ti presyon ki bay o nivo pnh, pretèkstan ke yo pral debloke. Men se pa lapolis an reyalite ki ta pral debloke avèk fòs, se paske pouvwa negosye avèk G9 e deja yèswa gen 10 milyon de goud ki tonbe nan baz la e se poul boukannen ki pran lajan sa a. Alòske Isca Mikanò fache, yo di non kòb la twò piti. Pa konsekan, poul boukannen, misye pa gen otorite sou nèg yo ankò paske misye li vin pè nèg yo, se nèg yo k ap deside. Èske nèg yo pral kontante yo sèlman ak 10 milyon de goud lan? Èske Ariel Henry pral kase matris leta a pou l jwenn 60 milyon goud voye bay nèg yo? Nou pa konnen. Ou konprann? A monchè, 10 milyon goud la te ka lage li. Ou konprann? Li te ka lage pye l. Li te ka lage pye l, monchè. Wap pale de fanmi et la fanmi ende pa padap. Li te ka menm lage yo la lòt bò fwontyè ende yon peyi bloke monchè. Konbyen viza l bezwen? Wè kò li tap bezwen l fè 2 3 viza pap pap li lage yo a fanmi l lòt bò fwontyè. Ou pa konprann? Gen nèg ki tap lage pye l monchè pa fè sa. E pou fason map di pou l ankouraje nèg kap kolabore ak bandi non men. Si l te vle, l te ka lage pye li. Men atansyon, m sot di la, misye gon pratik dil ak ti mesye sa yo, par le biais de pouvwa Jovenel Moïse la. Yo rele m Theriel Thelus, ok? Se pa paske m pè non, ki fè m pa site non misye. Men m jis estime pou lenstan l poko nesesè. Paske gen lòt ti detay m ap chèche. Ok? Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Kidonk pa gen revolisyon, se lajan k ap brase sou do pèp la, sou do malere, sou do moun ki fè sanblan yo pa konprann, sou do moun k ap pran pòz yo zonbi, alòske nèg yo itilize menm pèp la pou yo brase pouvwa, pou yo fè lajan sou do mwen ak ou. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Si w te bliye sa ok, sonje sa non pa m se Theriel Thelus Fier.